Hello, salut, bonsoir, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen avèk Jezi. Pa bò kote pa mwen se mèvèy. Jodi a la cheri m yo, Falu pote pou nou kòman nou kapab jwenn yon solisyon, kòman nou kapab jwenn yon gerizon avèk maladi sa ki se avèk maladi sa ki se pwostat la. Ebyen cheri mwen yo, m ap ankouraje w gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen kòman pou fè tretman sa. E n ap ankouraje avèk ou menm ki se nouvo sou chanèl la, pa ezite abòne, abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Klike sou klòch ke w ap kapab toujou jwenn nouvo videyo yo. Epi menm ke ou pa t nouvo ou nouvèl, ou potko abòne pa ezite fè sa cheri mwen yo ok. Wi cheri mwen yo se jan ke mwen di nou an, nou pote pou ou yon tretman, yon remèd natirèl pou maladi sa ki se pwostak la. Ebyen cheri mwen yo mwen espere ke nou tande byen jan ke map di l la pou nou fè tretman jan ke map di l la. Ok cheri mwen yo, men map toujou di nou sa, nenpòt bagay, nenpòt bagay, nenpòt bagay nap fè, mete Bondye devan nan tout, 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 tout ti detay. Wè paske, sèt, pafwa nou, nou fè tretman vrèman, men toutan Dye li menm li pa fè entèvansyon pa l la, gen kèk liberasyon pap janm jwenn. Nap ankouraje ou fè sa. Toujou mete Bondye devan nan tout sa nap fè zanmi mwen yo. Men sa ke nap bezwen pou nou kapab fè tretman pou maladi sa ki se pwostak la. Nap bezwen piman dous, nap bezwen zaboka, nap bezwen karòt, nap bezwen ankò lann panye. Pou pwostat la. N ap pran yo cheri mwen yo, jan m konn toujou di nou lave men nou avan tou, nou pwòpte tout bagay nou byen pwòp. Epi nou lave, nou fin netwaye yo epi nou lave yo. Nou pran yo, nou blende yo. Men m toujou di nou pou nou bwè yo avan ke nou manje. Sa ka rive nou bwè aprè. Men, nou sipoze bwè li avan nou manje pou l kapab jwenn avèk maladi an. Ou kapab pran li 2 fwa pa jou, men pa janm neglije pran li avan nou manje cheri mwen yo. Trètman sa a li bon, men fè li jan ke mwen di nou an. Ou kapab toujou manje kawòt la pou kò l, ou fè ji kawòt la. Ou fè ji kawòt la, ou kapab fè sa. Ou manje zaboka a konsa tou, li bon. Epi ankò tou, ou kapab manje fèy lan, ou bouyi li, ou mete ti magi ladan l ak kawòt, ou manje l, l ap bon. Epi cheri mwen yo, nou kapab manje zaboka jan ke mwen di nou an. Tout sa yo, yo bon anpil depi ke nou konsome yo, yo bon anpil pou maladi sa a ki rele pwostat la. Nou pwal ba ou, nou pwal ba ou vitamin, tout bagay ke nou sot di ou la yo. Paske m toujou di nou sa, e pa sèlman pou maladi an, lè ou pran medikaman li bon, paske gen kèk vitamin, gen kèk kapasite bagay sa gen, gen pou yon lòt bagay swa ki te kapab leve oubyen k ap leve, ou met deja la deja. Oubyen ki kòmanse ap fòme nan ou menm. Epi lè ke w ap bwè bagay sa yo, li. Konbyen vitamin nou jwenn nan zaboka? Zaboka genyen 20, anviwon 20 vitamin e mineral. Li gen kapasite de 100 gram. E li gen vitamin E, li gen vitamin A, li gen vitamin B1, li gen vitamin B2 e li gen vitamin B3. Li gen yon ti kapasite de majisyen. Nou pral ba ou vitamin de piman dous la. Nou gen vitamin piman dous la e ke nou konnen bagay sa yo tou se bagay natirèl yo ye. Yo gen anpil kapasite ladan yo. Li gen vitamin A, li gen vitamin C, li gen vitamin B6 e li genyen kapasite de. Li rich an vitamin. Li gen vitamin A, li gen vitamin C, e li gen vitamin E. Li gen vitamin B, li gen vitamin B6, li gen vitamin B3, li gen vitamin B2 e li gen vitamin B1. Nou gen kawòt la ki gen vitamin A, li se yon fè, li gen anpil potasyòm ladan. Nou gen pou nou bwè li paske li bon anpil. Nou kapab bwè ji an, jan m te di nou, nou kapab bwè ji an konsa. Nou pa bezwen tann se sèlman lè ke n ap fè tretman pou nou itilize kawòt. Kawòt la gen pwisans antioksidan. Li bon anpil. Li bon pou po. Li bon pou moun, pou sikatris. Sa vle di ke kawòt la pwòpte kò moun. E li bon ankò pou kè. Li bon pou poumon, moun ki fè maladi kè. Kawòt la ap ede nou nan sa anpil. E li bon ankò pou. Se te sa zanmi w Fally te pote pou jodi a. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye! Mwen te kontan avèk nou. Pa kenbe videyo sa pou kò nou, pataje yo pou nou silvouplè. Bye! Bondye beni w, Bondye gade w.